Semèn sa la te cho Ozetazini e atravè lemond antye. Men tout gwo nouvèl yo, se US ki t ap fè yo. Sou plan lokal, anpil manm Kongrè te reyini pou poze de kesyon pou sitiyasyon Dèzetazini. Kòman peyi a fè tonbe nan jan ke l ye la a? Sou bagay entènasyonal, Trump te panse semèn sa la a nou t ap jwenn yon deal avèk Iran. Men medam e mesye, Mojtaba Khomeini, ki se Supreme Leader a, li di bagay yo p ap fini konsa. Ilèvrè, Ayatollah Khomeini mouri, asasine, men li ranplase avèk yon lòt, se pitit li, Mojtaba Khomeini. E eleman sa a, sanble jan ke l ap negosye, li pral bay Lèzetazini tèt chaje. Malgre ke Trump deklare Iran toujou ap sipliye l pou yon deal, begging us for a deal. Men frè m ak sè m ayisyen, si w konprann sa k ap pase la, Mojtaba deklare non se pa vre. Gè sa, li pral fini lè nou menm nou di ke l ap fini. Semèn sa la a, Supreme Leader a te voye yon mesaj dirèk bay Lèzetazini atravè pòtpawòl li. Ann nou koute kisa menm ke l te voye di. If the war continues and the naval blockade is not lifted, we will drag the war to the Indian Ocean. Si ke gè sa kontinye, e blòk naval ke US mete dèyè a la pa leve, nou pral pran gè sa e nou pral antre avè l dan loseyan Endyen. Pawòl Mojtaba Khomeini. Si ke blòk naval la ke US pèsonèlman mete dèyè a la pou anpeche Iran transpòte gaz, nou pral pran gè sa e nou pral antre avèk li dan loseyan Endyen. Pawòl Mojtaba. The Bab el-Mandeb Strait. N ap pran gè a osi. N ap antre avè l nan Bab el-Mandeb Strait. Bab el-Mandeb Strait. Nou pral pale de strait sa, yon lòt ki rele Bab el-Mandeb dèyè a la. Li te kontinye. The Red Sea. Dan Lamè Wouj. N ap antre gè a osi dan Lamè Wouj. And the Mediterranean. E dan lamè Mediterane. Li te kontinye. And we will give another dimension to the war. Nou pral bay yon lòt dimansyon a gè sa a. By attacking these other American bases that we have been attacking so far. Nou pral atake menm baz militè yo ke n te konn ap atake a. Sa vle di ke nou pral fini ak yo. America will definitely suffer much more losses. Amerika pral soufri anpil, anpil pèt. America's losses will be very heavy. Pèt Amerika ap lou, lou anpil. Pawòl sa yo, medam e mesye, te soti anba. Tu sais ce qui est dingue ? J'apprends l'anglais depuis des années, mais quand un touriste me pose une question, plus rien ne sort. Classique. Plim Supreme Leader Mojtaba Khomeini, jèn ayatollah, ki li menm jodi an la, ki alatèt Iran, pi radikal, pi danjere ke papa l, ke Lèzetazini asasine. E jodi an la, kèlkeswa sa ke n tande ke Trump ap di, pa gen deal k ap fèt kounye a la. Pa gen deal k ap fèt paske Iran rejte tout deal ke Lèzetazini voye ba yo, si ke kondisyon ke yo plase a, sa ke yo vle li menm, li pa egzekite. E medam e mesye, kondisyon Iran yo, kòm mwen toujou esplike nou, l ap rann Lèzetazini imilye, vilnerab e li p ap bay sekirite a Izrayèl. Paske jodi an la a, Iran twouve l nan yon sitiyasyon kote ke Anpil gwo peyi dan lemond, peyi serye, kanpe dèyè l. Yo sipòte l. Yo ba l rezon. Yo fè konprann sa ke US fè a li menm, se yon vyolasyon de lwa entènasyonal, li pa t gen dwa atake Iran nan jan ke l te fè l la. Piske l fè l konsa, li vyole lè lwa. Bagay sa, li bay pretèks a peyi sa yo pou yo sipòte Iran, malgre Iran bloke gaz mond lan. Medam e mesye, dan le Mwayen Oryan, genyen 3 strait. Lè n pale de strait, n ap pale yon seri de kote ke gaz la pase. 3 zòn sa yo, yo trè kritik pou komès entènasyonal. M pral montre nou map la pou nou wè, lòske Iran deklare si ke gè sa kontinye e Lèzetazini pa leve blòk naval ke l mete dèyè a la, yo pral pran gè sa pou yo mennen l nan Bab el Mandeb Strait avèk Lamè Wouj, nan Oseyan Endyen, se pa ti bagay ke l ye. Twazyèm gè mondyal kapab deklannche la dan le Mwayen Oryan e l pral koule atravè le mond antye. Trè danjre e se bagay sa a ke y ap eseye epanye. An nou gade pou nou wè. Gen 3 andwa estratejik kote ke gaz pase dan le Mwayen Oryan. Premye a, se Strait of Hormuz. Se sa a ke Iran li menm li bloke jodi an la a. Sa a li menm, li antre Iran, Oman avèk Emirat Arab Ini. Donk, ki pran anpil lanmè dèyè a la a, ki kole yo ansanm. Kote ke bato ka sot nan youn, li travèse, l al nan yon lòt. E Strait sa a, Strait of Hormuz, kòm nou deja konnen, se ladan l anpil lwil pase. Trè enpòtan. Nenpòt peyi ki gen kontwòl zòn sa a, ou gen anpil pwisans. Avan gè a, pa gen peyi ki te kontwole l. Iran pa t menm reve pou l te kontwole l. Men jodi an la, aprè gè a, Iran se sèl kòk chante dèyè a la a. Dezyèm nan se Bab el Mandeb. Sa a se yon lòt andwa kote ke gaz pase, bato pase. Se li menm Iran deklare si ke US pa mete dlo nan diven l, yo pral osi bloke l. E twazyèm nan, medam e mesye, se Turkish Strait. Sa a li menm, li nan zòn Tiki, dan Lamè Nwa a. Pou kounya la a, sa a li pa antre an je, se de lòt yo, se Strait of Hormuz avèk Bab el Mandeb. Se zòn sa yo kounya la Iran deklare li kapab bloke. Si w gade map la, medam e mesye, me de strait yo. Anlè a, se Strait of Hormuz. Se li menm ke Iran avèk US ap batay pou li la a. Iran bloke l. Li gen kontwòl li. Li mete anpil eksplozif nan lanmè a. Bato pa ka monte, bato pa ka desann. Pandan ke n ap pale la a, si ou ta vle pase dan lapè, fò w peye Iran yon ranson pou li montre w ki kote w dwe pase. Anba nou genyen Bab el Mandeb. Sa a, medam e mesye, se lòt sa ke nou rele choke point. Se yon seri de kote yo kapab choke l, yo ka bloke l. Kote ke batiman pa kapab pase. Ou kapab wè Lamè Wouj, ou kapab wè Lamè Eden, aprè sa ou kapab genyen Lamè Arabyèn nan. Donk, zòn sa yo, pou batiman soti nan zòn sa nan Lamè Wouj, pou l travèse, pou l al lòt kote, l ap bezwen pase nan andwa sa ki rele Bab el Mandeb. Now, Iran deklare si ke US pa mete dlo nan diven l, non sèlman l ap bloke Strait of Hormuz, li kapab osi atake Bab el Mandeb avèk proxy li, mete anpil eksplozif. Menm bagay la pral kreye sa k ap pase kounya la nan Strait of Hormuz. Sa a, se li menm ke Iran deklare li kapab bloke. E medam e mesye, menas sa li reyèl, li vrè, kèlkeswa sa ke n tande, Trump pa gen anyen l ka fè pou debloke zòn sa a. Bonjour, je suis Margot Ben, grand reporter au Figaro. Au service international, notre mission est entre autres de vous plonger au cœur des conflits, là où l'in- Medam e mesye, ban m fè n tande mesaj dirèk ke Mojtaba Khamenei te voye bay Lèzetazini. Ann tande. You are the military advisor of the Supreme Leader. How is the Supreme Leader doing? Is he fully in control of everything? And President Trump said that he would be honored to meet the Supreme Leader. Sa se pòtpawòl Supreme Leader Mojtaba Khamenei. Kesyon te poze. Se ou menm ki pòtpawòl Supreme Leader a, Mojtaba. Kòman ke l ye? Kòman sante l ye? Prezidan Trump deklare li ta vle rankontre avèk lidè siprèm nan. Paske nou sonje semèn pase a la, Trump te deklare li prè pou l ta rankontre avèk Supreme Leader Mojtaba Khamenei. E kounya la, Mojtaba sanble l pa vle pale avèk Prezidan Trump e li voye pòtpawòl li pou vin bay mesaj sa a. Ann tande, medam e mesye, kisa menm Supreme Leader a te voye di Prezidan Trump. این کار صورت نخواهد گرفت. This will not happen. Right now, we are in the first stage of negotiations, and Mr. Trump has brought the negotiations to a standstill. Li deklare, This will not happen. Sa vle di, nou p ap rankontre Prezidan Trump. Nou p ap chita pale avèk li. Paske Prezidan Trump deside pou l bloke negosyasyon yo. An en sans, Iran deklare, sa ke nou wè la a, difikilte pou nou jwenn yon solisyon, se pa responsabilite m. Se Prezidan Trump li menm ki bloke konvèsasyon yo. Se li menm ki bloke negosyasyon yo. Nan sans sa a, Siprèm Lidè a li menm, li pa an mezi e li pa vle rankontre avèk Prezidan Trump. M pa vle chita pale avèk li. Sèlman aksepte kondisyon ke nou menm nou prezante a li. This will not happen. Bagay sa li menm, li p ap rive. Rankontre Trump pa yon posibilite. Paske se li menm ki bloke akò a. Se paske demann ke l ap fè yo, yo pa reyèl, yo pa gen sans. Nan sans sa a, nou p ap rankontre avèk Prezidan Trump. Aprè sa, Siprèm Lidè a deklare kisa menm ki priyorite pou li kounya la a. Kisa ke US ta fè pou ta pwouve ke l sensè, pou ke yo ta menm kòmanse pale de negosyasyon? An nou tande. Are the negotiations right now blocked, or do you think that a memorandum of understanding can be reached quickly? In my opinion, the negotiations are at a deadlock, and Trump must break this deadlock. Kesyon an, èske negosyasyon ant Lèzetazini avèk Iran l ap kontinye oubyen l mouri? Siprèm Lidè a deklare kounya la a, negosyasyon an bloke. E se sèl Prezidan Trump ki kapab debloke l. Waiting for an answer from Iran. Iran has openly stated that our assets have been frozen and you must release them. The Americans are not telling the truth in this regard. Iran deklare asè nou, lajan nou, li bloke. Iran ap pale de 24 bilyon dola lajan Iran ke Lèzetazini sezi. 24 bilyon dola. Lajan Iran, se pa lajan Lèzetazini. Now, ban m eksplike nou konplikasyon ke Trump genyen la a. E ou pral konprann an politik, nan kanpay prezidansyèl, ou kapab di de bagay, di de pawòl, men lòske lè a rive pou akonpli l, ou kapab parèt lèd. Nou sonje deal ke Obama te fè avèk Iran. Aprè deal sa a, Obama te remèt Iran lajan l ke US te sezi. Lajan Iran. Obama pran lajan Iran, li voye l bay Iran. Men le pli souvan nou tande Donald Trump deklare ke Obama te plen yon avyon avèk lajan pou l voye bay Iran. Men yo pa janm esplike poukisa l te fèt. Se paske, medam e mesye, premyèman, kòb sa a se pa t kòb Lèzetazini. Se pou Iran ke l te ye. Obama pa t pran lajan US, li te voye bay Iran. Li pran lajan Iran, li remèt Iran lajan l. Men, akoz de sanksyon ki genyen pou transfè lajan antre Iran avèk Lèzetazini, pa genyen yon mekanik pou ta fè l. Sèl fason pou yo te remèt Iran lajan an, se kach. Pran lajan an, mete l nan avyon, voye l ale. Paske pa gen afè transfè antre Iran avèk Lèzetazini. Men Trump, bò kote pa l, avèk lè Repibliken, pandan kanpay prezidansyèl la, yo fè konprann ke Obama te fè yon move deal paske li peye Iran pou deal la. Se pa sa ki fèt. Lajan an, li menm, se te yon pati nan negosyasyon ki te fèt pou ke US te debloke lajan ke yo genyen pou Iran, pou lèse Iran itilize lajan l. Menm sitiyasyon an rive jodi a ankò, medam e mesye, kote ke US genyen nan men l 24 milya de dola pou Iran, kòb Iran ke yo bloke, yo sezi. Donk, nan negosyasyon an, Iran mete ladan l, US dwe retounen lajan sa a ke yo genyen pou li. E se sèl sa ki kapab kòmanse negosyasyon an. Ou kapab wè Iran ale pi fon toujou. Nou pap menm kòmanse pale avè w si dabò ou pa remèt lajan sa a ke ou pran nan men nou an. Nou pap pale avè w. Pou kòmanse, pou montre senserite w, remèt nou 24